M ap di mèsi avèk tout ti zanmi m yo ki toujou pran tan pou yo gade videyo yo e tout moun ki toujou ban m yon like. Pa bliye pou nou abòne, fè kòmantè, renmen videyo yo e pataje yo. Ebyen, nou p ap pèdi tan, n ap antre nan zen yo. Ebyen, nou konnen nan moman, depi semèn pase a, moun nan Facebook ap bay Pè Jojo bwa kale, espesyalman Chèl Sankan. Nou konnen chak fwa Chèl Sankan toujou ap pike Pè Jojo, Pè Jojo toujou ap pike Chèl Sankan. Ebyen, nou sonje se Chèl Sankan, n ap fè yon ti revizyon avan nou antre nan zen yo, ki te fè moun Facebook konnen Chantal te vann kay la. Kay la vann depi an mwa d'oktòb, pa gen moun Facebook ki te konnen. Ou wè, jiskilè moun Facebook vin konnen, se jis nan mwa mas la, mwen kwè. Ya, mwen kwè nan mwa mas la, moun vin konnen. Ebyen, Marisina pale nan koze a. M pral kite nou tande, apre sa, n ap kontinye pale. M twouve sa dwòl anpil. Nou pa gen charite lakay nou. W ap gade mesye an, mesye Boston an, se yon moun malad li ye. E pa bliye, jan m ap di nou an, madanm ni an gen 3 pitit. Konfyans nan lavi, li di w yon bagay, kit se te vre, kit se pa vre sa Pè Jojo te di de madanm ni an. M pa kwè ke se pou moun vini pou ap pase vwa moun sou nèt lan jis fò paske w bezwen popilarite. Bagay entim konsa, lè w vin monte sou nèt la, ou bay yon moun li, moun ki swadizan di yo gen yon seri de, kòman m ta di sa, edikasyon, m ap pale w de lòt madanm ki travay lè vandredi ka ti granmoun nan, madanm ki rele Vicky devan dèyè. Ou konprann mwen, pou se jan de zak sa yo. Pou chak jou pou leve, w ap joure mesye a. Nou san pitye, nou san charite. Nou wè mesye a se yon moun malad. Yè swa m pantan sou yon live mesye sa a 4 è di maten. M sote wi. M t al travay, m vini a 4 è edmi, m antre la, m sote. Nan lavi, e gen yon paj m ap swiv anpil, se Mila Belle Étoile, m ap swiv lè l poste. Mila Belle Étoile mete yon post yè. Mwen reflechi anpil de post Mila Belle Étoile la. E pa bliye nan lavi, gen de bagay ou fè, yon jou kou jodi a w ap peye l. Se pa ou peye l, pitit ou ap peye l. Tande byen, ban m ale sou paj Mila Belle Étoile. This is so crazy. Mila Belle Étoile di, Karma konn deviye w epi se pitit ou li frape. Se sa k fè anvan ou fè yon moun fizikman ou vèbalman, sonje ou gen ke. Antouka nou tande, nou konnen Chèl Sankan si gen yon bagay li fè pi byen, se pase vwa moun. Nenpòt moun ki al pale avèk, ki rele Chèl Sankan k ap pale avèk li, li toujou di w gen yon lòt swa Jezi sou li l ap tande. Li toujou di koze a yon fason kòmsi pou l fè w konnen l ap rekòde w, non sèlman l ap rekòde w, epi toujou mete yon lòt moun sou lin nan, swa Chèl Kreyòl, mwen kwè li konn di, ki ap tande tou. Sa moun ap di li. Sa vle di pou l ka gen temwen pou moun pa di se li ki te di avan. Ebyen, Maricena wè l pa fè sans paske pou moman, menm si pou Pè Jojo li panse li oke, mwen te ka di, men pou moman tout moun ka wè Pè Jojo pa oke. Epi, ou pa konnen tou, strès ka fè li sa, depresyon ka fè li sa, plis moun Facebook ka fè maji. Epi pou chak jou ankò pou moun ap pale sou li, lè sa, nou pa konnen kòman sa afekte li. Maricena di Chèl Sankan pa ta sipoze fè sa. Wi, li ka konprann Chèl Sankan pa kyè l ap fè sa kòmsi nan sans pou li fè lajan li, lajan meta, nou deja konnen. Men, an menm tan tou, li ta sipoze gen pitye. Maricena di chak jou Chèl Sankan rete se di moun betiz. Epi lè l ap di moun betiz yo, se gwo betiz, epi li di moun yo betiz la avèk yon raj. Li pa konnen kote pèsonalite moun sa yo ye. Paske yo pa kyè. Lè fini nou konnen Shelson Kantou te nan kò Nerline tou. Ah, jiskesi nan kò Nerline. Nou konnen men avan l te kòmanse avèk Pè Jojo se te Nerline. Jiskesi l ap avili Nerline lage dosye, tout dosye. Ou konnen Shelson Kantou depi l kòmanse nan kò w li p ap rete. L ap lage tout dosye bagay de Nerline deyò. Ni bagay kay Nerline, ni bagay de mari Nerline. Anfen, Maricena di, yon moun ka di nenpòt sa yo vle, men tout moun konnen Nerline lè l te vini nan Facebook la, li te vin avèk tout byen li, tout afè li. Li te vin avèk kay li. Sa fè moun Facebook konnen Nerline, se akoz de biznis krèm lan. Gen lè Shelson kan jwenn kay Nerline nan pa sou non Nerline. Maricena di menm si kay la pa sou non Nerline, ki pwoblèm ki gen nan sa? Nerline te vini avèk tout kay li sou Facebook la. Li di tout lòt moun ki vin gen lajan kounye a la, se sou Facebook la yo fè lajan yo, men Nerline li te vin avèk tout kòb li, tout afè li. Maricena di nan moman detrès Pè Jojo, Shelson kan ta sipoze kite l an repo. Mwen dakò avèk pati sa. Pa konn ki pwoblèm ki gen nan sa paske Chantal vann kay la. Li di si moun lan pa ka peye kay la, li pi bon pou moun lan vann kay la tanke pou l kite kay la. Lè fini pou l pèdi tèt li avèk bil pou l pa ka jere bil yo. Li di jès la Shelson ka fè a sa jan l ap aji a pa bon. Jès sa yo pa tankou se jès tankou moun ki jalou. Paske pou pran kay moun lan wap poste li, adrès moun lan tout bagay moun lan, sa pa parèt bèl lè fini ankò. Pè Jojo se te bon zanmi Shelson kan tout moun te konnen sa, anpil bagay sekrè Pè Jojo te konn di Shelson kan men malerezman Pè Jojo pat konnen si Shelson kan te konn ap rikòde li depi lè bagay ni menm de Kim mwen pa konn si nou sonje bagay pè Jojo te konn di pèsonèlman li te lage tout vwa sa yo deyò. Antouka Marcena di Chantal, Chantal gen bon kè si Chantal pat yon moun ki te gen bon kè li te ka menm gentan rele Shelson kan nan leta paske Shelson kan rive twò lwen. Men nou konnen Chantal li menm li travay an silans, nou pa konnen ki plan li, nou pa konnen kisa lap fè antouka nap swiv.